E depi avan yè m te vle fè yon pale ansanm avèk ou de relasyon ou menm ansanm avèk patwon. Kòman sa ye? Paske m santi ou menm avèk patwon nou gen yon relasyon k ap grandi. Wi, bon, mwen vrèman apresye patwon an, bon, m ap gade l pou mwen, m ap swiv li paske li t ap pale m de yon dosye paske ou konnen afè divòs ke li di l ap divòse avèk madanm li, mwen bezwen plis esplikasyon de sa, li di se ou menm ki ka ban m esplikasyon sou sa. Kòman ou ka ede m pou fè? Finalman, sa ke l di w lan, se verite. E li pral divòse ansanm avèk madanm li. Paske li te vin bare madanm li nan otèl ansanm avèk yon lòt nèg. Kisa? A vle di sa l di m lan se yon reyalite? Wi, sa l di w lan se reyalite. Madanm li di l gen 2 pitit ansanm avè l. Wi, yo gen timoun ansanm. L al bare avèk yon lòt nèg nan otèl. Mezanmi, m pa ka konprann bagay sa menm. Depi yè aprè midi m ap tann Evens. Mwen chita la m ap tann li. Ata m leve m al kouche. Men kounye a m leve m benyen m vin chita la ankò m ap tann li. M ap rele l m pa fouti jwenn li. E l pa rele m osi. Kisa k ap pase konsa? M pa ka konprann Evens menm non. Konbyen tan Evens gen isi an pou tout bagay sa yo? M kòmanse ap fè tèt mwen cho, m santi m pa ka. Yon lòt nèg nan otèl. Wi, se sa k vin koz e yo vin pa ansanm ankò. Kisa? E kòman ou wè patwon an? Èske se pa yon moun ki maledve? Kòman l trete w menm nan travay ou ye a? Bon, m kapab di w ke patwon an, li pa yon move moun. Se yon bon moun li ye. Li cool. Ok. Konprann? Li jere m byen nan travay la. Men m panse ke avèk ou menm, relasyon ke l gen ansanm avèk ou, m panse l pral jere m pi byen tou. Kisa? Salè m pral ogmante tou. Konprann? Sa se ou menm ki pral fè travay sa. Travay sa depann de ou. E pandan m di w sa, kouzin, se pa pandan ke m ap esplike w, mwen di w patwon an se yon bon moun li ye, pou w ap livre tout ou menm ba li non. Gen de bagay fòk ou swiv pou w mete an evidans. Anben se sa, m ap swiv li, m ap konprann ofiyamezi, m ap konnen plis de li menm, w konprann? Ya, efektivman. N ap avanse. Wi, sa li menm, paske ou pa ka kòmsi ou wè yon moun epi pou gentan kouri ba l tout ou menm. Anben se sa menm, ofiyamezi n ap pale, m ap pote anpil siveyans sou li, w konprann? M ap, anfen, m ap kontwole l pou m wè kòman nou te kapab dewoule. Paske mwen vrèman, ou konnen kouzin ou sèl, w konprann? Yeah, paske. M bezwen yon fwaye, menm ke ou konnen l gen 2 pitit, m pa kwè sa ka deranje m. Bon, sa p ap deranje, ou konprann, e se jan m di w lan. Paske mwen menm m pa ta renmen w tonbe nan move sitiyasyon, paske se kouzin mwen w ye, m la pou pwoteje w tou. Ah, Ou konprann? Ebyen, kouzin. Kouzin, nou te gen, depi lè m te kite w nan machin nan, bon, nou t al fè, li te mennen m nan yon ti plas la, li te vrèman bèl. Nou te diskite, nou te pale, bon. Anfen, li di l gon dènye jijman l pou l fè a madanm li. Bon, m ap swiv li toujou pou m wè kòman sa ap ye. Paske li di m ni afè divòs, men ou konnen mwen kouzin ou pa gen moun, mwen pou kò m. Ou konprann ke m wè l sou chemen. M panse patwon an li menm li pa ba w manti, men tout sa l di w se verite. Mwen kenbe kouzin ou vrèman di m m apresye sa wi. Non, paske m la pou m pwoteje w kouzin, ou konprann? Ebyen, n ap lage paske se sa nou te gen pou nou te pale. Nou fè yon bon ti pale jodi a, nou pase yon bèl moman. Alo ma chérie. Alo bebe. Kòman w ye? Trè byen wi. Kòman sa ye pou w chéri? Ou anfòm? E pa twò pi mal non, pa eskize m wi kouzen. Non pa gen pwoblèm kouzin, nou mèt talk. E pa twò rele m la wi. Dakò mèt talk. Mwen ansanm avèk kouzen an mwen ye la wi. Se konnen m pa ka pa la. Konnen m pa ka pa la brother. Ok ok, m kontan chéri. M sa pwoteje w anpil wi. Li kenbe m vrèman di. M renmen sa, m renmen sa. Ou konnen depi jou nou te fin pale a, ou toumante lespri m wi. M wè m pa tande ou ditou, m di bon m eseye rele w m konn sa, kòman sa ye pou ou. Ah, ok, ni ou menm tou, depi lè nou te fin wè sou ti plas la, ke mwen, fason ou te pale ansanm avèk mwen, bon, mwen sanse domine a ou menm. Ah, m pap ba w manti, franchman ou manke m, nou sou ti plas la, m ap distrè m la, ou manke m. M di ban m eseye rele w. Ou manje cheri, ou manje? Wi, m fè yon ti bagay tou piti wi, paske mwen gwosè yon ti jan gwo, m ap diminye nan manje, nan tout bagay nèt. Ou konnen, ou konnen, w ap vin nòmal cheri, m ap fè w fè spò, w ap vin nòmal. Alò, kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Apre sa, tout bagay anfòm pou mwen e bò kote pa w. Kòman sa ye, aktivite travay ou? Tout bagay anfòm, sèlman jan m di w lan cheri, ou manke m, sèl ou k manke m. M ka di w m pa fin anfòm a 100 pousan, men m panse nan jou yo kanmenm, tout bagay ap nan plas yo. Eh ok, bay dosye jijman an, kòman sa ye menm? Ah, sa ap mache trè byen la wi, l ap mache a gran pa la paske nan jou la m t avèk avoka mèt Carl Henry, misye te ban m siyen papye, m panse se jou jijman n ap ret tann sèlman pou tout bagay fini. Fè sa m di w lan cheri. Imedyatman depi sa fini la, ou konprann, mari w pral fiyanse avè w epi maryaj li ye yon lòt bagay li ye cheri. Sa, fiyanse bonè konsa. Nou pa gen tan a pèdi cheri. Gen granmoun n ap granmoun, just ou jwenn moun pa w la epi ou nan sans mwen, n ap fè bagay yo, nou pa gen tan, n ap fè bagay yo. Ebyen, ah, anpil fatig, anpil fatig, anpil fatig. Lè m sot travay, ou konnen. Apre sa, mwen avèk kouzin m nan, ke nou te nan wout la la, ou rele m, fon ti kanpe pou m ka pran apèl la, m pral kontinye wout la pou m al lakay la. Pa gen pwoblèm cheri, m panse si nou pa gentan pale pli ta, m deja achte dòmi. Je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Merci, moi aussi. M anvi di w lòt ti bagay ankò wi. Ebyen w ap kite l pou yon lòt jou? Ou konnen sa, se yon bagay li ye, li pa ka nan telefòn. Ebyen ok dakò. Mwen byen kontan wi ti apèl la ou fè kè m an jwa. N ale kouzen. Dakò, tchaw. Tchaw baby. Cheri. Tanpri, m rele Kaline, ok? Pa rele m cheri, mwen rele Kaline. Manmi, pa fè sa Pa manyen m, pa manyen m. Cheri, ou pa konn sa k pase boo. Kisa k pase w? Cheri. Depi yè w sòti, m ap tann ou, m pa janm wè w. Ou pa rele m, m ap rele w sou telefòn ou pa Cheri, telefòn mwen dichaj, cheri. Telefòn ou dichaj? Machin mwen gen pwoblèm, cheri. Nan otèl m oblije dòmi an. Nan otèl ou te dòmi a yon fanm? A ki fanm, cheri? Bon, m pa gen machin, machin mwen gen pwoblèm. Se mekanik mwen oblije. Ou konn sa k pase, Evens, ou pran pou yon makak kounya. Paske chak lè ou toujou gon bout pawòl pou ban m kenbe. M kòmanse sispèk ou. Kòman bout pawòl la? Ou konnen tou met fik sa la pou lè w vini pou ka pale met nan bèk mwen. Non, pa manyen m. A cheri. Pa manyen m. A cheri. Se verite boo. Machin mwen, lè m pase kle nan machin, machin nan pa limen. E telefòn mwen, lè m pran telefòn mwen, telefòn mwen dichaj cheri. Se pou di m kisa k pase? Kisa k pase? Telefòn, ebyen cheri m pa mekanik, e mekanik la di m se pwoblèm machin nan, fil ki bagay, konnen ou sonje machin nan te frape deja cheri. Ou pa t ka jwenn yon telefòn pou te rele m pou te di m sa k regle? Men cheri, telefòn mwen dichaj cheri. Nan bon, nan moman e pa sa Menm mekanisyen an te tcheke a l pa t gen telefòn pou te ka Cheri, kote pou m vwayaje cheri, kote m konn mekanisyen an, m jis moun yo ki fè demach pou mwen an cheri. Moun yo ki fè demach pou mwen cheri. Ou ta sipoze enkyè de mwen kounya ou se ou m pran pou makak cheri. M sispèk ou wi. Sispèk nan kisa ou? M ap swiv. Cheri pa fè sa, pa fè sa cheri. Pa fè sa, pa fè sa. Pa manyen, pa manyen. Pa fè sa, pa fè sa boo. Pa fè sa. Pa fè sa. Epi pa chifonnen cheve m. Ou fè banm kòb m al nan studio. Oh, an ki moun ki pou ba w kòb? Pa fè sa, pa fè sa cheri. Byen avèk Marco, byen avèk Marco. W ap deplase tou pa byen avèk Marco. Ok, m pral voye. Se pa pran cheri n ale la. Wap gen la patron, wap gen la. Nou pa kwaze non? Ah nou poze, nou tèt frèt ou konnen. Nap met may. Sa l ye. Ou gen la papa. Papa nou nap swiv. Vakans lan fè w byen wi. Ah monchè nèg ap boule vakans la, yon vakans pa yon jwèt non papa. Wap boule jou yo. Sa l ye menm. Monchè m pap ba w manti papa e afè pa m ou ye, ou konnen afè pa m ou ye. Wè kouzin ou a apa, m apresye l menm, m apresye l just m panse li e li menm k ap madanm mwen. Fiti e li fiti madanm mwen aktyèlman la. E li k ap madanm mwen, sa se klè m di w sa. Ban m di w yon grenn bagay, avan w fè yon bagay m pa renmen l non. Dam nan vin kote m, m wè w vrèman fache menn, m wè ou sòti pou dedouble, non, pa pa fè bagay yo konsa monchè. Non monchè, se pa t fache. Non monchè, fò respekte bagay. Ou konnen kouzin mwen, fò m pwoteje l tou. M dakò pwoteksyon an, men ou konn ak kiyès w ap pale, ou konn kijan m se yon nèg cool mwen ye, m trè relax, ou konprann? Sa vle di, m panse ou t ap pi byen kontan se t avè m. Ou konprann? Non monchè, n ap jere sa. Ou konnen se afè pa m ou ye. N ap jere sa. Men tèt frèt menn paske ou konnen fòk ou pale ansanm avèk li tou, ou konprann? Paske gen bagay m ap eksplike l, li pa t vle kwè, li panse se manti m ap ba li, ou konnen. Anpil nèg renmen bay fi manti. Li te di m ke m pral divòse, e men tèl bagay, men tèl bagay. Li pa fin kwè. Ou konprann sa m di w? M di w okouran, li ka pale avè w tou, li ka pale avè w, epi w ap eksplike l, paske ou pa ka kite l tonbe nan vid. Wè jan m di w lan, fò w cool menm, fò w cool menm, paske mwen anfòm menm. Talè la m sot pale ansanm avèk li la. M santi sa paske lè m rele l lan, li di m l avè w, l akonpanye ansanm avèk ou. M eksplike tout bagay de ou, ou konnen m toujou akonpanye ansanm avèk li, m pa janm lage l yon may non. Ki mirak m pa wè avèk machin patwon? Sa k pase menm? Nan blòk mwen la monchè, yon patnè m ap ret tann la. W ap kale chèlè w. Ou konnen, m pa chak jou a machin non menn. Wi sa l ye, fò w fè ti mache tou wi menn. Spò a bon menn. Nan blòk la la, epi gon patnè k ap vin ban m bri la. Pou kanpe tann li la menn. Mwen paske misye pa konn adrès lan byen. Men jan m di w m ap ba l ti pawòl byen wi, m ba l ti pawòl. Ou konnen m ap jere w. Non, m gentan konn sa. Afè pa m ou ye. Ou pa konn sa fò byen, mwen vin pi gwo nèg wi. M konn ba yo menn. Nèg repoze menn. Ou pap bay la? Non, m ap rive devan la. Enben pa gen cho non menn. Jan w wè m di w lan menn. Relax menn. Enben ok. Se afè pa m ou ye. N ap jere tout bagay. Ou pa bezwen pè patwon. Tèt plas. Enben ok, one love. Kite m gade yon ti videyo la. Madanm nan sot fache avè m la mesye. Li toujou poze l nan bò pòt la pou kò l. Nèg mesye. Sa gen la, gen la, gen la, gen la, kòman sa ye la? Ah, te la ou konnen n poze. M poze m la wi. Kòman sa ye la menm? Te la ou konnen. N ap swiv. Sa k pase w? E pa w pou kò w? Ah! M te di w tout bagay, m te di w misye gen pou l trèt non. M te di w sa nèg sa ye menm. Kòman trèt la? M depoze misye. Bon depi lè w wè, ou pa t remake misye depi lè nou t ap bwè byè a? Misye t ap vin lè m te tire sou lòt ti patizan. Sou lòt ti patizan, li t ap di yo bagay bò isi, bò lòt bò grenn byè. Depi tan grenn byè a menm te nan bouch li, te ap vin fè bagay. Konnen mwen m pa mal pou depoze yo. Talè n ap fonksyone sou yon lòt. Men kisa ou dekouvri lakay misye? Ah, monchè, di pou m ta di w, ti tan sa twò piti. Tèt chaje avè. Ou ka rele m, ou ka ann lakay la, osinon nenpòt kote nou ka annik. San rive pi lwen, èske m pa t di w misye gen pou l trèt lan? Non, ou te di m sa jiskaske m te di w kite sa nan men m. Kite sa nan men m. Ok, men kounye a m byen kwè m di w sa, men kisa w ap fè ak sa? Bay misye trèt non. Bon, nèg la trèt non. Bay nèg la vag poutèt li pa rive sou mwen, wè sa m di w la. Ah, se mwen m mèt di w la m pou kò m. Si w ap ban m yon lòt nèg, ban m yon lòt nèg. Men mwen m depoze misye paske m wè misye ka lage nou nan cho. M p ap bay pyès lòt nèg, wè sa m di w la, rezon pa mwen menm pou mwen menm, pou tèt pa m m prèske nan cho, m p ap ba w manti. Madanm mwen. M dòmi deyò yè. M dòmi deyò. M dòmi deyò. Sa k pase menm? Bon, avèk ti dam, menm ti dam m te konnen avèk. Menm ti dam nan toujou? M dòmi deyò epi. Kontè, ban m di w bagay. Kontè tou ak kite manzè. Yon bon je pou li tou. Men, pa bliye, se madanm ou k ap jere w. Manzè li menm se ou k ap jere l. Non, madanm mwen ap jere m, men madanm mwen renmen m, m renmen madanm mwen, m p ap kite madanm mwen pou manzè. Jis madanm mwen li menm, bon, lè l vin dekouvri bagay yo, aprè sa, m di l machin mwen te pran pàn, bagay sa yo, m di l telefòn mwen te dichaj. Chans pote pou mwen, li pa mande m ba l wè telefòn nan. Si l mande m ba l wè telefòn nan, m nan cho. Oubyen li ta kwè telefòn nan gen chaj. Jis la, m pa konn sa k pase men, alaverite, madanm mwen, m renmen l, wè sa m di w la, m renmen l. Men tou, lòt ti dam nan tou bay plezi tou. Wè dèyè plezi nou. Men m ofri la, w ap sòti. Monchè, konnen, depi w nèg w ap sèvi ak patwon, a kèl moman patwon ka rele w, tout bagay sa yo, ou toujou mete w nan yon jan pou moun pa konn afè w. Konprann? Ah bon, se byen, se byen, se byen. Ah wè sa ti pa anfòm? Pa anfòm, n ap gade. Ebyen, pa yon cho non. Monchè, men ou genlè poze w la, madanm ou anlè a? Madanm mwen anlè a la, m poze m anlè a la. M ap gade yon ti mizik la, wè. M pral vire nan bouk la la, m pral kite w wi. Ebyen, pa yon cho non. Fè pridan non baz. Pa gen pwoblèm baz. Pridan men. Konnen, m toujou la. M toujou la. La. Ok baz. Ya. Madame, bonswa. Salut. Sa fèt? Byen wi. Poze? M poze wi. Sanble yon moun m rekonèt. Mwen menm? Ya. Kote w konn wè m? Sonje, e pa ou ki te madam Faustin an manti? Faustin? Oh, ou konn sa twò ta. M pa madanm li ankò non. Men sa k pwouve byen kòmkwa. Bon, gen kèk. M te konnen, byen petèt eskize wi, m te konnen, men pa rapò sa k vin sòti. E poukisa se sou sijè sa w vini avè m dirèkteman? Se jis yon rankont. M oblije rive, m pale de sa yo kòm m te rekonèt ou. Bon, nou pa gen yon relasyon ankò. Okontrè, se bagay divòs k ap planifye la, m pa konnen. Se yon avoka m ap kontakte la, men majorite moun mwen jwenn pandan semèn sa ki ban m nimewo avoka, yo tout deja gen yon pakèt dosye pou yo rezoud. Yo di m konsa yo pa gen vag pou semèn sa, bon m pa konnen kisa m ka fè nan ka sa. Okontrè, se kay yon zanmi m prale la, pou m ka wè si l gen yon nimewo avoka pou l ban mwen, paske bagay yo ap avanse. Mari an gentan mande m divòs, m oblije jwenn yon moun kanpe avè m, paske m pa ka ale nan jijman san m pa gen yon moun ki kanpe avè m, ou konprann? Ok, ok, li pwobab pou gen yon moun, men efektivman m te gen yon zanmi m ki se yon avoka, bon. E vre? Kanmenm. Men sa m ta dwe fè la a, bon, m ta sipoze fè efò pou m ta fè w jwenn nimewo a. Mezanmi, jan bagay sa preokipe lespri m, m prèske pa manje pandan semèn nan tèlman m ap domine, paske tout moun mwen tcheke, yo toujou di m yo p ap kapab. Bon, de tout fason, si w ta ka fè sa pou mwen, m t ap kontan anpil wi. Bon, fò m ta fè w jwenn nimewo a la a, wi. Bon, m panse w gen telefòn, pa vre? Wi, m gen telefòn. M ap fè efò pou m ta jwenn nimewo a. Men w ap tou pran l oubyen voye l pou ou? Pa gen pwoblèm. Okontrè, si w te ka rele l kounye a menm pou m ta wè l, pou m pale ansanm avè l, m panse l t ap mye. Bon, m ap fè efò paske li pwobab pou m la, bon, m t ap pale a yon moun, bon. Sa vle di nan moman ou pa t gentan pale avè l? M pa t gentan pale avè l. Bon, kòm ou gen nimewo l silvouplè, m panse l t ap mye pou w ta rele l pou mwen paske m bezwen l ijan. Nan moman la, se sèl ou menm ki ka ede m nan ka sa. Bon, m fè yon efò, m rele l. Ebyen oke, paske m pa gen entènèt sou telefòn mwen an la, m pa gen entènèt lari. Oh Jezi fè m M pa jwenn nimewo l, telefòn mwen pa sone toujou la. Waw, tèt chaje. Ebyen, sa n ap fè la menm, paske m bezwen l ijan wi, m pa ta vle pou demen si Dye ve, pou lè bagay lan rive a se lè sa m pral nan tèt cho, bagay sa vrèman domine m anfen. L ap domine w men m pa jwenn li non, m pa konn sa pou m ta fè ankò. Ebyen, ann fè ti mache non, petèt nou kapab rankontre yon lòt moun ki ba nou yon lòt lanmou. Jan m tris la pou bagay sa, pou nou fè tout mache sa nou pa ka jwenn yon moun ede nou. Mèsi anpil wi pou sipò w, byen ke sa pa reyalize jan m te swete l lan, m remèsye w anpil. M panse ke n ap rewè yon lòt fwa ankò paske m pral chèche yon moun ki ka ede m kanmenm. Anpil respè, babay. Ebyen ok dakò, mèsi. Oh mèt la! Oh zanmi pa m, sa gen la? M te tèlman gen bezwen w la, m ap rele w la, jis sou telefòn m pa retwouve w, bon. Ah vrèman m pa t wè sa non paske telefòn mwen te fèmen paske m te sòti nan yon reyinyon la. Ok ok, ebyen ann fè yon ti mache paske m tèlman bezwen w la gen bagay pou n pale. Vrèman? Ebyen ann al pale.